Demen si Dye ve, se pral dènye match chanpyona de Frans feminin nan ki se Arkema Premier League e se pral dènye match Melchie Dumornay avan ke l rejwenn seleksyon nasyonal lan, byen ke lis lan ki poko soti, nou konnen seleksyon ayisyèn nan, nou gen 2 match amikal fas a ekip Nouvèl Zeland epi Gine Ekwatoryal pou n prepare match sipè enpòtan sa ki gen pou vini 28 novanm 2026 fas a ekip Meksik lan. Yon match kote yon viktwa kapab pèmèt nou ale ni nan koup di mond ni nan je zolenpik, tou depan de rezilta ekip amerikèn nan fas a seleksyon Salvadò lan. Donk, demen se pral final Arkema Premier League lan, OL Lyonnes fas a ekip Paris FC an. Nou kapab remake ane sa, final lan k fèt sou yon sèl match. Nou wè 2 premyè sezon yo, se te yon final ale retou ke l te ye. Sa ki dwòl lan, jiska mentnan, ni jwez, ni dirijan Lyon yo poko kapab dijere koze pleyòf sa. Nou konnen lefèt ke Lyon vrèman domine chanpyona de Frans sa, si n ap gade sezon sa, se kanmenm 22 match, 19 viktwa, 3 nil, 0 defèt, 70 gòl ke yo make, yo ankese 11, 60 pwen. Donk 60 pwen nan 22 match, sa vle di se yon ekip ki lajman siperyè pa rapò avèk kèlkeswa lòt ekip ki gen nan sezon sa. Donk Paris FC li menm ki pral fini an dezyèm pozisyon avèk 48 pwen, ou wè lajman Lyon chanpyòn sezon regilyè lan sou yo. Sa ki vin pouse ke dirijan fransè yo, lè yo remake Lyon tèlman ap domine chanpyona sa, pou Lyon pa chanpyon chak ane, chak sezon, yo oblije kreye dosye pleyòf sa, se te pral nan sezon 2023 ki se te pral premyè sezon Melchie Dumornay avèk ekip OL Lyonnes sa. Donk, depi lè sa, Lyon kanmenm pran 2 chanpyona nan koze pleyòf lan. E ane sa ankò yon fwa, yo kalifye pou final, se fas a ekip Paris FC an. Donk, èske ekip Paris FC an kapab kreye lasipriz? Nou pa konnen, rete pou n swiv. Te gen anpil jwez ki te nan konferans pou laprès, te gen Alice Hipps ki pale, gen Wendie Renard ki pale, gen coach lan ki pale. E sa ki bèl nan dosye Hipps lan, se pral dènye match amerikèn nan avèk ekip OL Lyonnes. Donk se yon amerikèn ki te rejwenn ekip sa nan lane 2022, aprè ke l te fini kite ekip Paris Saint-Germain an. Si n ap gade karyè Alice Hipps ki te jwe nan Colorado Rush, li te 23 match, 2 gòl. 2012-2016, li te nan Paris Saint-Germain, 79 match, 57 gòl. Li pral siyen nan Portland Thorns, 88 match, 28 gòl. Epi depi 2022 a 2026 sa, li nan ekip Lyon nan, 106 match, 31 gòl. Epi pou seleksyon amerikèn nan, se kanmenm plis ke 170 seleksyon, 38 gòl. Alice Hipps ki vrèman gen yon trè bèl karyè avèk yon bèl palmarès a 32 lane. Se kanmenm yon Lig dè Chanpyon avèk OL Lyonnes. Donk, Alice Hipps te fè pati de dènyè jenerasyon ki te pral pran Lig dè Chanpyon avèk Lyon, 4 chanpyona de Frans, 2 twofe dè chanpyòn e vrèman 2 koup de Frans, yon koup de la Lig. Epi, avèk seleksyon amerikèn nan, chanpyon CONCACAF U20, li pran Jeux Olympiques 2024, li pran World Cup feminin, li pran Koup du Mond 2019. Donk, a 32 lane, se vrèman yon jwez ekstrawòdinè. Rete pou n swiv ki kote Alice Hipps prale aprè ekip Lyon sa. Donk, anpil emosyon kanmenm, Alice Hipps pral jwe dènye match li avèk Lyon demen si Dye vle. Donk, gen coach lan ki pale, ki se Jonathan Giraldez. Misye fè konnen ke retou aprè final Oslo an, se te yon bagay ki te difisil e konplike pou yo menm. Yo te bezwen yon ti tan pou yo te rekipere yo mantalman, paske depi aprè defèt sa a, yo te santi yo te merite mye, men yo te oblije, vrèman, se te anpil desepsyon. Yo te oblije pran tan yo, pran san yo, e jounen jodi a la, yo kapab di yo a 100 pou 100 de fòm yo pou y al jwe fas a ekip Paris FC sa a. Wendie Renard ki pale de depa Alice Hipps lan, li di ke gen anpil emosyon e gen, se pa yon bagay ki fasil pou wè yon koekipyè w ki prale, moun ki te souvan apresye w e ke w te renmen anpil, ou te kreye yon fanmi avèk li, nou te wè nou plis ke yon jwe, se te kòm yon fanmi ke nou te ye. Donk, se anpil emosyon, men pa gen lechwa, n ap reziyen nou. Epi li pale de match Paris FC an, li di ke se yon ekip ki vrèman pwogrese nan dènye match yo, yo te ban nou anpil pwoblèm e se kapab yon final ki pral trè fizik, men nou menm nou pral fè sa pou nou fè an, fòk nou montre ke se nou menm ki merite twofe sa paske nou travay pou li. Donk se ansanm de deklarasyon sa yo ki fèt pou match demen an ki se pral final Arkema Premier League lan, Melchie Dumornay ki vrèman gen yon lòt twofe nan vizè li pou fen sezon sa. Melchie, nou konnen ki sezon sa ki fè yon sezon ki ekstraòdinè, ki prezan nan tout final konpetisyon posib yo avèk Lyon, ki te deja fè final Coupe de la Ligue des Champions, se ki fè gòl lan, li fè final Coupe de France les Champions epi li fè gòl ladan l, Li malerezman pèdi final Lig dè Chanpyon nan fas ekip Barça 4 gòl a 0. Men demen si Dye vle se pral dènye match sezon an e se ankò yon fwa yon lòt final fas a ekip Paris FC an. Donk, se yon Paris FC ki vrèman metamòfoze. Sezon pase yo te fini an dezyèm pozisyon, si m pa twonpe m. Sezon sa ankò yon fwa yo fini an dezyèm pozisyon. Donk, se yon ekip Paris FC ki grandi, ki depoze tèt li kòm yon wa nan chanpyona sa aprè ekip Lyon sa. Paris Saint-Germain, e m pa konnen petèt dirijan yo pa jere ekip feminin nan jan yo jere ekip maskilin nan. Ekip sa ki kòmanse ap pèdi plim nan chanpyona sa ki vin bay ekip Paris FC an posiblite pou l pase kòm dezyèm pi bon klèb ki genyen nan chanpyona sa. Donk, jounen jodi a la, si yon jwez ou pa gen posiblite jwe pou Lyon, rèv ou se swa w jwe pou Paris Saint-Germain oubyen Paris FC, paske se kanmenm 3 klèb sa yo k ap fè koze nan chanpyona sa. Donk, ann tann, e deja, jodi an se te dènyè seyans antrènman an ki te fèt avan final lan. Melchie, nou remake ki t ap fè foto, nou remake prezans Liana Joseph tou. Èske Liana ap ofisyèlman kapab jwe final sa, paske la Eliana t ap fè yon bèl kòmansman de sezon depi lè li blese an, paske li te kòmanse mete Katoto sou ban, Ada te kòmanse pran ban tou. Donk, m panse ke si Liana ta gen posiblite pou jwe final sa, se t ap yon trè trè bòn nouvèl. Lè nou konnen Liana Joseph se yon jwez fransèz dorijin ayisyèn ki te deja e rate posiblite pou l te jwe pou seleksyon A akoz de blesi li an. Men kounya la, si retou lan li pa rejwenn fòm li a 100 pou 100, sa ka rive Ayiti gen chans pou l ta rale jwez sa nan seleksyon an, men se yon jwez ki gen anpil talan mesye. M garanti nou si n ta gen Liana Joseph devan avèk Brittany Raphinot nou kapab fè anpil koze nan zòn Konkakaf sa a. Donk, m ap raple nou final lan se pou demen si Dye ve, 28 me an. Match la k ap fèt a 3 zè nan aprèmidi. Donk, prepare nou pou n al sipòte Melchie, voye ond pozitif, voye mesaj pozitif. Paske kanmenm, pèdi yon final Lig dè Chanpyon 4 0, sitou Melchie ki te vrèman anvi al pran twofe sa a. Se sèl twofe ke l poko pran avèk ekip Lyon an. Lyon ki chanpyon depi 2022, sa vle di depi lè Melchie rive nan klèb sa a, klèb lan poko kapab pran Lig dè Chanpyon an. Yo fè 2 final epi yo elimine nan demi final fas a ekip Arsenal la. Donk se yon klèb k ap chèche nevyèm tit sa a lontan lontan. N ap espere ke sezon k ap vin la, gen anpil rimè, gen yon pakèt bèl jwez nou santi ki kapab rejwenn ekip Lyon sa a, men Lyon gen obligasyon an tou paske Lyon pa gen 9, Lyon pa gen, Lyon bezwen lòt gadyèn, Lyon bezwen lòt defansè. Donk se yon ekip nan chak pòs ki bezwen de ranfò de trè trè bòn kalite ki konn wo nivo an, paske se pa sèlman chèche ti jèn jwez e pou vin met nan ekip lan, paske ou se Lyon kanmenm, ou gen anpil anbisyon, ou vle pran tit, ou vle chanpyon chak sezon. Donk y al pran ti jwez ki gen talan men ki pa gen eksperyans lan, eksperyans lan se yon bagay ki konte anpil anpil nan ede yon klèb al chèche yon lòt twofe. Donk se sa mesye, nou pale de final la k ap fèt demen si Dye ve ant Lyon avèk ekip Paris FC an. Yon bèl final k ap fèt a 3 zè lakay Lyon, deja gen 20 000 tikè ki gentan vann, sa vle di ke fanatik yo motive pou vin bay ekip Lyon nan love lan. Donk abòne, pataje, se toujou yon plezi. Bye bye a la pwochèn, an pwochèn videyo.